Salut tout fanatik mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Sa k regle, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k pase, sa k pase. Jodi a yon gwo kout chapo pou tout fanatik Teknotak 508 yo. E yon gran mèsi a chak moun ki pa neglije abòne avèk chanèl la e ki se Oknik Tak 508 e ki sipòte nou tou. E sa fè n anpil plezi. Nou remèsye w, nou p ap sispann remèsye w. Lefè ke w wè n ap fè yon si bèl travay, ou ankouraje nou. E nou di mèsi a tout moun ki abòne, tout moun ki poko abòne, tout moun ki gen pou abòne. Konprann? Tout sa k ap kritike pozitif e negatif. Gwo salitasyon avèk nou tout, yon gwo respè pou nou tout. Sa fè m anpil plezi, se zanmi pa w, Oknik Tak 508. Tout mond lan branche, tout Ayiti branche, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa fè m anpil plezi pou m la ansanm avèk nou jodi a. Nou pral pale. Jodi a de kisa nou ta renmen m pale? Di m ki se, bon, mwen menm pèsonèlman, m anvi pale de referandòm. Ha, mesye, mesye. M pa di rantre nan politik non, men ou konnen, bagay la se lakay nou ye. Se lakay nou l ap separe, se lakay nou tout bagay ap fèt, grès la se lakay nou l ap fri, ou konprann? Sa vle di tout ti bagay yo, vè la e lakay nou li ye, ou konprann? Nou oblije patisipe ladan l, byen ke n p ap antre fon nan separite, nan bagay, ou konprann, bwason, ou konprann, vè la e lakay nou li ye, e fò n fè yon jan, fò n parèt tèt nou kanmenm, ou konprann? Li mèt se yon ti sirèt nou bay, ou konprann, l ap bon. E m ap mande tou e chak Ayisyen ki konnen yo gon san pozitif lakay yo, yon san ki se san chanjman, san ki se inyon, e fratènite. E li enpòtan jodi a pou m di nou, an nou chèche fè yon sèl, an nou chèche ini nou, an nou retire lahèn lakay nou. Èn se sa k ap manje nou, se sa k fè nou pa ka ini nou. E lè n ap gade lòt nasyon, nou wè lòt nasyon ini yo trè byen, wi. Lòt nasyon, yo ini yo. Sa fè nou anpil plezi lè n ap gade yo. E nou menm nou ta sipoze kopye sou yo. Nou ta sipoze kopye sou yo. Youn renmen lòt, youn renmen pwogrè lòt, youn apresye lòt, youn ankouraje lòt. E sa fè n anpil plezi nou menm lè n ap gade bagay sa yo. Nou di poukisa Ayiti pa ka konsa. E m p ap ba w manti, Ayiti se yon bèl ti peyi ye. Ayiti yon bèl ti peyi. Ayiti toujou rete la pèl dè Zanti. Wi, Ayiti toujou rete la pèl dè Zanti. Dèfwa, nou, gen moun ki toujou ap pwojte de bagay kòmsi m te ka di de choz, bon, ki pa gen enpòtans nan zye moun, nan zye moun, ou konprann, yo chèche pibliye sou entènèt yo, ou konprann, atravè rezo sosyo, ou konprann, e di, yo pa chèche ankouraje sa k bon, yo pa aplodi sa k bon, yo aplodi sa k pa bon. Se sa nou gen lakay nou, se ti sa pou nou retire lakay nou. Paske lè w ap aplodi sa k pa bon, ou vann yon vye imaj, ou vann vye imaj ou. Ou konprann, lè w vann vye imaj ou, se mal yo pral pale w, yo p ap janm pale de byen de ou. Ou konprann? Lè w pale w mal, li pa bèl. Oubyen moun ki ta k ap kanpe, k ap tande y ap pale l mal, kè l ap kontan. Non, li p ap kontan ditou. Sa ap fè l mal, sa ap fè l mal paske y ap pale l mal. Ou konprann? Enben, peyi nou, se peyi nou li ye. Ann sispann fè foto kote k gen fatra, kote n al chèche kote k pa bon pou n ap fè foto. Ann pwojte sa k bon yo tou. Se pa sèl sa yo k gen, gen bon bagay tou lakay nou. Lakay nou gen bon bagay, pa gen vye bagay sèlman. Ou konprann? Gen bèl ti bagay. Mwen m konnen gen bèl ti bagay, m vizite yo, ou konprann, fon ti montre Busy Beach, a monchè, w a nan ti plaj sa yo, mezanmi, ale Mori la, al fè ti bèl ti foto, bèl, pran bèl ti imaj, al Sitadèl, ou konprann, pran bèl ti imaj Fò Jak, Kèskòf, ou konprann, al pran bèl ti bagay, Okap, rive Okap la, Sodo la, tèt chaje. Bagay malè nèt, bagay malè nèt, nou gen bèl ti bagay n ap poste, ou konprann? E ann chanje konpòtman nou, ann chanje sitiyasyon nou, ann chanje mantalite nou. Kounye a, ann nou pran yon lòt dimansyon, ann nou pran yon lòt ekstansyon pou nou ka chanje peyi nou, pou nou ka vini avèk de nouvo estrateji, bèl bagay, ou konprann, pou n ankouraje jèn yo ki gen talan, nou chaje jèn ki gen avni, ki gen anpil talan, ou konprann, sa vle di, ann kite lespri. Lespri m te ka di, lespri malen fè enpak sou nou, ou konprann. Sa. Sa vle di ann kite espri egoyis la, ann voye l de kote. Ann kite espri se pa m ki pi bon an, ann voye l de kote. Ou konprann? Ann nou vin fè yon sèl pou nou wè kòman n a met peyi nou kanpe, kòman n a fè etranje ap goumen pou vin antre nan peyi nou. Mwen se rèv, se sa m ta renmen, se sa m reve. M reve yon Ayiti kote tout lòt nasyon ap kouri antre vin chèche travay. Wi, Ayiti p ap peri, ou konprann, avèk lajenès ki la, mwen kwè Ayiti ap rete djanm, Ayiti p ap peri, mwen m kwè sa, m kwè l, m kwè l, m kwè l, e m retounen kwè l ankò, Ayiti p ap peri, ou konprann, Ayiti se toujou rete la perle des Antilles. E ann sispann youn trayi lòt, ann sispann youn kraze brize lòt, se paske se pa mwen ki te fè sa l pa bon, E lè e mwen ki fè l se lè sa l bon, men lè se ou ki fè l li pa bon. Non, ann evite bagay sa yo. Ann chanje ba yo, ann chanje lòt dimansyon, ou konprann? Ba yo e konsa yo ye. Ann jere ba yo, ann modènize ba yo kounya, ou konprann? Ann retire kò nou nan ansyen an, koupe tèt, boule kay, bagay sa yo. Non, ann retire nou nan ansyen bagay sa kounya. Ann rete nan moman dyalòg kounya. Nou p ap ret nan koupe tèt, boule kay, ann rete nan dyalòg. Ou konprann? Pou nou wè si n a avanse avèk peyi a, si n a avanse nou menm, lespri nou avanse. Ou konprann? E sitou, e m ap tande opozisyon an ki pral prepare pou 27 jen la, kote pral gen gwo bagay, m pa konn si se vèy la oubyen antèman, men jan yo di l la, ou konprann, m pa konn kisa yo pral fè la, e yo di nèg met manchèt deyò, nèg opozisyon met manchèt deyò, ou konprann, sa yo pral fè a manchèt la. Lè w gon manchèt nan men w, kisa l pral itil ou, en? Ki tèt kiyès ou pral koupe? W ap jwenn tèt prezidan pou koupe, w ap jwenn tèt minis la pou koupe, tèt kiyès ou pral koupe? En? Se pa ti malere pa yo w pral koupe, tèt ti malere pa yo, alò w pran manchèt la pou kisa? En? Ou pa wè se san w ap fè vèse, ou pa wè se mal w ap fè peyi a pi mal, en? Lè w pral koupe tèt, en? Lè w pral boule tout sa w boule yo, se yon kòb ki achte yo. Menm lè w fin boule yo, fòk yo refèt ankò. En? Fòk yo refèt kanmenm, sa k ap fèt la fò l fèt. Ou konprann? Lè sa, nan ki sa w met peyi a la? Ou konprann? E di kèk, e kòmsi espri malen an, e ki fè nou aji pa ensten an, ou konprann, ki gide nou an, ou konprann, li fè nou fè yon pakèt bagay nou pa t sipoze fè. E menm jan dwèt sa, ou konnen se ti dwèt sa, en, ki pou pran, e pran lans bokit la, oubyen ki pou pran kiyè a, dwèt sa kounya. Sa w fè w ale, ou koupe l kounya, kisa w pral pran? Ou bliye si se li. Ou nèk di w ap koupe l, paske l gon ti pouri ladan l, l gon ti maleng ladan l, ou di w ap koupe l. Men w pa reflechi pandan l gen ti maleng nan, li ede w, li ba w sèvis. Ou nèk di w pral koupe l, men avan w koupe l, reflechi lè w fin koupe l, ki dwèt ki pral ranplase l? Èske dwèt ki pral ranplase l la, èske l ap ka fè menm travay la? Ditou l pa ka fè menm travay la, paske chak gen wòl yo. W ap wè sa pi piti, sa pi gwo. Sa di sa pi, e w ap wè yo tout gen travay pa yo, yo tout la pou choz pa yo. Sa di ann retire lespri sa lakay nou, afè kraze brize a, ann chita sou tab la pou n rezoud tout bagay, ou wè. Mwen m kwè nan chita, m kwè sou tab la mwen menm. M kwè lè kat la bat sou tab la, nou di men sa k bon, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Ou wè sa m di w la, se pa yon kesyon de kraze brize, se pa yon kesyon de bloke lari, moun pa monte, moun pa desann. Lè w pa dakò a yon bagay, yon referandòm, ou pa dakò avè l, byen senp, tout moun prale, w ap vote, gen wi, gen non, se de chwa l ye. Se de chwa l ye. Li pa gen wi sèlman. Non, si l te gen wi, a kraze brize, si n ap rele anmwe, nou t ap di bon, e pèp la gen rezon l, si w wè opozisyon an leve, l gen rezon l, paske se sèl wi k genyen, yon moun pa ka ale vote wi, wi, wi pou tout moun, wi, kote, ou konprann? Sa di chak moun gen chwa pa yo, men yo, Leta di l ap fè yon bagay, li di, li mete w o chwa pou di wi oubyen non. Mezanmi, ann fè ti kalkil. Eseye. Gen nèg ki pa t al lekòl, wi, m santi sa. Gen nèg ki pa t al lekòl. Gen nèg ki pa t al lekòl. Paske lè w al lekòl nan ti klas premye a, di w choisissez la bonne réponse. Encadrez la bonne réponse. Cochez la bonne réponse. Hein? A di, sa w konn fè? Ou chire fèy la, ou pa kwoche. Ou chire fèy la, ou pa ankadre. Ou chire fèy la, ou pa antoure. Se sa w fè. Ebyen, se sa n ap bay la. A di, yo mete referandòm nan o chwa, wi ou non. A di, ou menm, se kraze pou kraze l, ou pa dakò ni non, ou pa dakò ni wi. Hein? Ou pa konn kisa w vle, w ap detwi pwòp tèt ou e w ap detwi timoun piti k ap leve yo, sa se menm san an pral fè efè sou yo. Menm sa w fè jodi a, l ap gen repèkisyon sou timoun piti yo. Ou konprann? Sa vle di, ou chwazi, w al nan egzamen, yo di w, choisissez la bonne réponse, encadrez la bonne réponse. Hein? Men sa se chwa pa w si w ap ankadre bon repons lan. Sa se chwa pa w si w p ap pran bon an. Men w pa ka chire fèy la. Lè w chire fèy la, sa w vle di? Lè w chire fèy la, se yon lòt espri malen k ap gide w. Ou konprann? Nou prale, n ap di wi. Nou prale, n ap di non. Sa k pou non, di non. Sa k pou wi, di wi. Men ni, ou konprann? Ou menm opozisyon, se dakò ou pa dakò, monchè, gade, met bòt nan pye w, menm jan yo di l la, m pa vle itilize tèm nèg yo, ou konprann, di, ou konprann, met gason sou nou, met gason sou nou, ou konprann, met moun dèyè nou, ou konprann, lè gen moun avè nou, met moun dèyè nou, al di non, ou konprann, al di non an, se pa nan kraze brize, non, al di non an, kote li chwazi la bòn repons lan, nan chwazi la bòn repons lan, al di non, sa k pou di wi, al di wi. Al di wi sa k ap di wi, al di non sa k ap di non. Men se pa kraze boule lari a, sesi sela. Non! Mwen menm, defwa, nou manipile pèp la, pèp la twòp. Nou fè yo fè tenten twòp. Nou vire lòlòj yo twòp. Non, li pa bon lè sa. Li pa bon lè sa. Mesye, li lè pou nou pran konsyans. Jenès la, an avan, an avan. Nou la, se nou avni peyi a. Kot avni peyi a? Se nou ki avni peyi a. Hein? N ap kite ansyen sa yo avèk vye mo, e ki jan m te ka di, vye bagay ki nan tèt yo a, ou konprann, vye kalte vye bagay y ap panse yo, ou konprann, chire pit la, e bagay sa yo nan tèt yo jiskaprezan. Ou konprann, toutan pòch yo pa plen, fò yo goumen pou l plen. Ban m pran egzanp avè w. Lè nèg la ap manifeste kòb li tonbe nan men l, konbyen reyinyon ou fè ou anndan reyinyon an? Konbyen kesyon ou kite w poze? Reyinyon ap fèt, nou pral kraze, nou pral sesi sela. Men lè reyinyon ap fèt, kòb ki tonbe, ou konn ki kòb ki tonbe? Ou konn ki kòb ki tonbe? Konbyen grenn? Grenn moun ki jwenn 1000 goud la oubyen 1500 dola, nan semèn nan l fini. Nan semèn nan l fini, bon, dèfwa ou konn pran yon boutèy, bon, si w al pran yon boutèy wonm 5 etwal la, ou pa ret kòb ankò non. Depi w al pran yon boutèy wonm 5 etwal, 500 dola a fini wi. A di, n ap kraze, n ap brize, pandan ke yo menm, yo gen yon pakèt kòb nan men yo, lè yo ba w boutèy wonm nan, lè w fin pran 500 dola yo menm, 500 dola, li p ap achte, e 4 sak siman l ka ba w wi. Lè l ba w 4 sak siman, pa vre? Li p ap ba w sab, li p ap ba w blòk non, 4 sak siman sèlman l ba ou, men nèg la lè l pran pa l la, konbyen kòb ou wè l achte yon kay, kay vwazen? Kay ki kay vwa, y ap achte kay vwazen yo. Yo ba w 500 dola, omwen yo ba w 5, yo ba w 4 sak siman, 4 sak siman, pa vre? Yo menm poukisa y achte yon gwo, kijan m te ka di a, hein, apatemente, hein, y achte yon gwo edifis, hein, kay vwazen, achte yon gwo edifis. Men poukisa, hein, e 5 sak siman ba w, sa w pral fè ak pa w la, e pa vann ou pral vann li, ou pa e mal w ap vin pi mal. Li menm lè l fin achte sa, li pral lwe l kay vwazen, l ap fè anpil kòb, kòb la ap ogmante, e malgre nèg tèt yo k ap ba l lajan, l ap toujou pi wo pase nou, l ap toujou gen 1000 goud pou l ba nou, l ap toujou fè nou kraze pou li. E lè nou pran kòd, nou pran kòd pou bon. Nou pran kòd pou tèt nou. Nou pran, yo menm, konbyen fwa y ap ba yo kòd? Lè yo voye w kraze brize a, hein, kiyès w ap pran kout kòd? Yo menm ki pral pran kout kòd? Non, ditou. Mwen m di nou sa, jenès la, kòmanse reflechi. Kòmanse reflechi yon seri de bagay. Gade, nou gen pwoblèm lekòl. Nou gen pwoblèm. Mesye, bon, nou chaje pwoblèm. Nou chaje pwoblèm. Nou chaje pwoblèm. Nou chaje pwoblèm. E m ankouraje nou, frè m, zanmi m, jèn parèy mwen, ou konprann, nou prale, sa k pral di non, al di non. Sa k pral di wi, al di wi. Al di wi, sa k pral di wi. Se 27 jen l ye, tonton. Se 27 jen l ye, 27 jen l ye. Ale, nou prale, nou pral di non, nou prale, nou pral di wi. Sa k pou wi, di wi, sa k pou non, di non. Men nou pa pral fè l nan vyolans, nan kraze brize, nan bloke lari, menm jan ap di boule bilten, boule, pran bagay anndan lekòl, boule, ou konprann, moun ki ba yo lokal pou yo fè sesi sela. Ah, mezanmi, mezanmi. Gade yon pèp, mesye. Non, li pa bon, li pa bon, a jamè li pa bon. Jamè, m p ap janm patisipe nan yon bagay konsa mwen menm. M p ap janm patisipe nan yon bagay konsa. Leta di l ap fè yon bagay, wi ou non, o chwa. Li mete w o chwa. Chwazi, chwazi, chwazi sa k ap bon pou ou a. Chwazi non. Ou pa dakò l, chwazi non. Ou dakò l, chwazi wi. Men se pa yon kesyon de kraze brize. Kraze brize a l pa mennen okenn kote. Chak sa k kraze fòk li refèt. Sou do kiyès? Sou do ti pèp la. Sou do nou, sou do mwen menm avè w. Taks yo, taks yo, apèl telefonik yo. Gade lè w fè yon apèl. Bon, gade si w gen 5 goud Ayiti èske w ka fè yon apèl? Èske w ka fè yon apèl? Ou wè kòb ki boule, ou wè kòb ki pase. Kounye a li ap kraze brize, sou do kiyès? Menm nèg k ap fè w kraze brize yo, lè lè yo rive yo pa touche, yo pral di w kòb la twò piti, etèt. Yo, yo, ouvè je nou, kale je nou. Ouvè je nou, m di nou, kale je nou. Pa okipe moun k ap di nou fèmen je nou, l ap priye pou nou, tande. Sispann kite moun k ap di nou l ap priye pou n fèmen je nou. Ou wè pandan w fèmen je w la l ap priye a, lè sa li menm l ap pran sa l bezwen pran an. Pase li fè w fèmen je w, ou pa wè. Depi je w fèmen, ou pa wè anyen. Depi je w fèmen, ou pa wè anyen. Ou konprann? Ou pa wè anyen depi je w fèmen. La a, m ap di nou gade, fè le mieux que possible. Ou konprann? Ann eseye chanje chèf yo. Ann eseye chanje bagay yo. Ou konprann? Ann di nou vle yon lòt Ayiti. Revòlte kont gè sa a. Revòlte kont gè sa a. Ann kontinye viv byen senp. Si Desalin, Tousen, yon egzanp wi, Desalin, Tousen, Kapwa Lamò, Petyon, nèg sa yo ta leve, ou ta mande yo èske se Ayiti sa yo te reve a, w ap wè sa y ap di w. Yo ka tounen mouri ankò wi. Yo ka fin leve, lè yo wè Ayiti jan l ye a, yo tounen mouri ankò wi. Paske se pa t janm rèv yo sa. Desalin te di piga n janm kite etranje vin achte tè nan peyi a. Kounye a gade valè etranje ki gen tè nan peyi a. Sa di, nou menm, ann pran konsyans de sa non. Mwen menm avè w, ann pran konsyans de sa non. Ann retire nou nan sa n ye a pou nou ka pran yon lòt dimansyon, pou n ka chanje, pou timoun yo ka al lekòl, pou n ka jwenn lasante, jistis nan peyi a, pou n ka jwenn jistis, pou n ka jwenn jistis, wi. La a, nou vle yon lòt Ayiti, nou vle yon lòt chanjman. Ayiti, je t'aime, Ayiti, one love, Ayiti, te quiero, Ayiti, you drive me crazy, Ayiti! Pran konsyans, zanmi m. Se ti koze sa m te vle fè avèk nou. M te di nou, e referandòm nan, li bon. Li bon pou al vote, pou al vote wi. Li bon pou al vote non. Li bon pou al di wi, li bon pou al di non. Sa se ou menm. Referandòm nan bon pou al di wi, li bon pou al di non. Referandòm nan bon pou al di anba gwo palto k ap manje kòb peyi a. Lè pou rasiste yon premye minis, milyon depanse. Lè tèt chaje, ann kite koze tande. Se ti konsèy sa m te pote pou nou, ann chache wè kijan na chanje bagay yo ok. Pa bliye abòne sou chanèl la, se tout sak 500 ye. Nou renmen nou anpil. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou yon lòt videyo, pou yon lòt videyo.